Kounye a pitit, pou mesye a di l pa rekonèt ou, non, bagay la tris. Bagay sa tris. Nèg la pa ka di l pa rekonèt. M konnen se di w ap vin di m nèg la pran ak tout pitit la. Epi pou nèg la di l pa rekonèt ou. Osmana, se jan w wè l la wi pitit. M pa t janm panse yon jou si m te ka nan soufrans sa m ye la jodi a. Men, lavi a se konsa l ye. M ap reziye m. Si m te konn e konsa l t ap ye, m pa t ap janm dakò. Osmana, lòt jou m gen yon ti bout pen. Se avèk yon ti dlo wi. M manje pen an. Men, m konn Bondye p ap kite m nan soufrans sa m ye la. M di w mèsi wi pou pase wè m. Paske se sèl ou menm m te gen kòm zanmi ki toujou la avè m. Fò pa pa di w mèsi paske w pase wè m. Ebyen, ou konnen, zanmi pa m, ou konnen m p ap pa lage w. M toujou la pou ou. Mwen vin tankou se yon manman pou ou. M ap toujou pwoteje w nan tout kalamite, nan tout soufrans. Se tout lapenn ou tann se tout lapenn. Bon, pran kouraj pitit, pa dekouraje. Yon jou, Bondye ap delivre w. Chè, dat m pa janm wè w menn, w ap fè bon bagay menn. Eske fo shop k ap boule, Nike, ti bagay blan senp, bagay serye. Sa k gen la menm, sa k gen menm, m wè w tris menn, sa k fè w ap boule fo shop, epi m wè w tris menn, sa k pase, sa k gen, ou pa ka di m ou gen pwoblèm menn. Monchè, pa gen gran pwoblèm non menn. So, jodi a m te fè anpil pakou menn. E m t al wè biznis yo, ou konprann kòman y ap mache. Y ap mache trè byen, trè byen. Tout bagay ap mache men. Antrepriz lan senpman gen kèk ti bagay ki manke. E moun yo pa vin alè sèlman menn. Ah monchè, men m la avè w kòm patnè w menn. Ou ka ban m yon djòb menn. Ou wè m p ap fè anyen menn. Ou wè chak lè w kwaze avè m, ou wè se nan telefòn m ye bagay menn. Ou ka ban m yon djòb menn. Sa w panse menn? Jere bagay yo pou kò w menn. Bagay yo pa fèt konsa menn. Ou konprann? N ap lage sa nan men Bondye. Pase pa gen kòd Bondye pa kase. M ap priye Bondye yon jou konsa pou Bondye beni m. Ebyen pitit sa m ap di nou. N ap tann lè pitit la fèt. N ap gade kisa nou ka fè pou pitit la. E sèl konsèy sa m te ka ba ou. Ebyen men maten an m leve. M wè m gon ti bout pen. Se pa bèl m te ka di non. Monchè, m t ap pale sa ansanm avèk madanm mwen. Kounya la, madanm mwen te di bon, si Sonia se zanmi w, ou sipoze ede l jwenn yon ti travay pou ou. Men, m ap gade m wè kòman m ka mete w nan, kisa w ka fè bay sa yo, paske ou konnen m gen anpil biznis. Monchè, sa w ban mwen, sa w ban mwen m ap pran menm. Ou konnen m gen kòlmat menn. Travay li ye frè m, sa w ban mwen m ap pran. Mwen te ban m netwaye lakou a menm m ap fè. Ok, m gen yon otèl anba, m ap ba w travay nan otèl la. Pa gen pwoblèm. Sa w ban m jere a m ap ka fè l. Monchè, Sonio, pwoblèm ki vin pase, m gen yon pwoblèm la menn. Sa k pase? Ou pa di m ou gen pwoblèm kò. Ou pa gen pwoblèm kò, ou pa gen pwoblèm fanm. Non monchè, sa m gentan konn sa. Monchè Sonio, m gen yon gwo pwoblèm la. Ki pwoblèm li ye? Lòt jou menm, pandan m ap soti anba nan antrepriz la, epi m ta prale pou m gentan rele chofè a pou l pote yon enpe machandiz. Epi, se pandan m ap pase konsa, epi lè m gade m kwaze avèk demwazèl m t ap di w la. Demwazèl. demwazèl. Ah, ok, ok, ok. Kounye a m raple m ki demwazèl. Sa k pase menm? M konnen pandan m ap pase konsa, fanm nan kanpe m bat. Epi, men mwen m pa t wè l. Menm kote l kanpe m epi l di m konsa, e li gen 3 mwa depi l ap chache m, li pa wè m, bagay sa yo, o li pa wè règ li, bagay sa yo. Li di w li ansent? M sezi! Baz, jou sa frè m, m fè je m chèch. M gentan konnen m t antre nan relasyon a manzè e m pa t mete pwotèj men. M di manzè m pa konn anyen de li. Si w chache papa pitit li a, ti sanzave l konn ap ranse avè yo, pou l chache yo, bon, se pa mwen k pa ba l menm. Yo bagay sa tèlman fè m mal dòmi menn. Toumante menn. Tèlman m santi m bagay sa banm pwoblèm fè tèt mwen gwo menn. Manzè ap kenbe m cheri sesi sela mande m de m peye yon bon kòb bagay sa yon bon kraze. Ak kòb sa w ap jete tou. Si w konprann menn. Yo bagay sa toumante m menn. Yo bagay sa k mete m tris la menn. Ou konprann? Zanmi m, w a sonje m te pale ansanm avè w. M te di w jou fèy la tonbe nan dlo a, se pa jou a l ap mi. E m te di w jou a l antre nan moun sa yo. Moun sa yo se yon ras moun pèsekite yo ye. Se moun ki chaje pwoblèm yo ye. M te di w yon blòdè tankou w, se pa t nan ras moun, se pa t nan moun sa yo pou w t al antre. Li p ap bon pou ou menm, yo ka menm touye w menm. Epi tou, se papa pitit ou chache. Depi w wè l parèt sou ou, se papa pitit ou chache. Epi tou, depi w wè yon fanm chwazi ba w yon pitit, mèt la, fi sa renmen w anpil wi. Epi tou freo, ban m di w. Manzè ap pran pòz li, li ansent. Se yon bon ansent vre frè m. Konnen paske l konnen m gen kòb, li wè m gen kòb, m ka jere l. L ap di m li ansent, ki bon, ki yon bon ansent li te ye vre baz. Monchè pa di sa monchè, kòman w bon? Bon fi, vant fi a gwo menn, vant fi a gwo epi pa w bon ansent. Ebyen maladi malad nan vant. Yo, jere pitit ou tande papa. Al pran pitit ou, jere pitit ou, rad ou. Apre sa mèt la, si tèt ou fè w mal, se pa ou men tèt ou fè w mal la, pandan ou kouche atè a, panse ke li te ba w verite a. Yo, antouka menn, wi alò? Selon n ap pale menn, paske m gen moun ki rele m. Enben pa gen pwoblèm non, al panse menn. Ok, pa gen pwoblèm. Al panse okipe pitit ou menn. Yes, yes. Ya. E sa e menn. Epi se sa, jou fè la tonbe nan dlo a pa dlo al mi, kounye a pa pran nan dlo. Sa fout mouri menm. M ap priye Bondye pou Bondye delivre m. Se sèl sa m ka di Bondye. Enben, mwen pa gen pwoblèm. Depi m jwenn yon ti bagay, li mèt pa gwo, mèt se pi piti, m ap pote ba ou. Tande? Pa dekouraje. Ou konnen m p ap ka tèlman twò rete anpil. M pral ale. Kouraj. M ap toujou vizite w e m ap priye Bondye pou ou. Ou konnen m p ap tèlman rete. Mwen te pase wè w la, m te konn wè w. Ou konnen, m gen yon ti bagay la. Bon mwen, si m pa ba ou. Ou konnen bagay yo pa tèlman gwo. Mèsi anpil wi cheri, mèsi anpil. Sa w ban mwen an la m konnen m a manje l pa 25 goud jiskase Bondye delivre m. M ap di w mèsi anpil cheri. Antouka, kòm misye pa rete, m ap rele misye, misye banm ti tèt travay mwen pa bay, travay mwen p ap jere. Misye afè kòb li l ap regle papa. Kòm m wè l sòti la, m ap kite yon mesaj pou li. Jere tèt travay mwen papa. Wi cheri a, se kot Sonio a m te kanpe la, m t ap pale avèk li epi menm kote a m pase. Bebe, wi se nan izin blòk la m ta prale la paske yo apèn rele m la yo di m pa gen materyo. Kounya la m ta pral fè kèk apèl pou yo ka vin avèk sab. Wi. Kisa w tande? Ah non cheri se pa sa, se Sonio ki gon zanmi l ki genlè gen yon fi ki gwòs pou li epi li di pitit la pa pou li, li pap pran l epi Sonio menm di konsa pou l al okipe pou l al okipe madanm li, ou konprann pitit li. Se sa l di, mwen menm cheri, ah menm zafè sa, yon nèg gen kòb tankou m cheri, ou panse m te ka al nan ti sanzave epi m kite w bebe. Ah wi, pa enkyete w cheri. Antouka, nan lari la, so n ap pale talè bebe. Dakò? Kòman w fè m ap fè? Ma!